on jou davans, yo rele lapolis pou di ke lapolis, nèg yo pral shoot on videyo anndan Vilaj de Dye. Pale pou Percutant avèk bourik de Latalay la. On jou davans, yo rele lapolis pou di ke lapolis, nèg yo pral shoot on videyo anndan Vilaj de Dye. Responsab yo met antèn yo, yo di men wout machin nan ap fè, men koulè machin nan l ap san plak. E egzakteman yo jwenn machin nan san plak vrèman k ap pase devan Etnoloji. Nan nèg yo di se Kafou Fèy yo ta prale, te gen yon bakòp lapolis ki t ap la tou paske yo t ap fè videyo avèk, men yo pa gen prèv. Yo pa gen bakòp lapolis la. Yo pa wè l, yo pa konnen. Ebyen yo rele jij de pè, jij de pè vin vini fè konsta, yo pa jwenn nèg yo a zam, yo pa jwenn anyen, yo pran yo a lòt mesye yo te ye. Mwen m pa konn lòt mesye yo, mwen m jis pale pou Percutant avèk bourik de Latalay la. Lòt nèg yo m pa konnen yo. E poutèt sa w wè m pa bay dcpj chalè, fòk dcpj fè travay li. Paske si yo pran w lòt nèg yo, ou menm ou gen dwa pa nan gang, men nèg ou ye yo. Si yo se antèn Izo, yo vin jwenn nèg sa yo nan telefòn pa yo, yo gen rapò ak gang Vilaj de Dye yo, kòm antèn, kòm X, kòm Y, yo vin jwenn mesaj diferan. De fason otomatik ou nan asosyasyon malfetè a de fason otomatik. Wi, sa w t ap fè kont stil de moun sa yo? M pa di nèg yo nan sa non, men paske m pa konn lòt nèg yo.